Bandi ak la polis fè yon fasse kare nan komine taba pi prezisèman an fasse ambassade Ameriken. Yon sityasyon ki ta pral la koz, responsab nan ambassade la, te oblije ou ete tout personel yon andan ispasse la jiska nouvel od. Paske sa ki ta pfèt la, sityasyon an te tre degenere. Yon lot bo, gen minis endistri ak komes, Nan peyi sen domen, li blaze tout aisyen net ki te pren inisyative al re louvri pot fontyer, baryer fontyer. Gro ko zewi, mbral bo tout detay, e yon lot bo genyen Louberson Benjamin, alias Tiyouri, to sa ka prempoz lise met, men son met, obran omet dam, la polis aritil nan komin taba, alor Delma li te akompanye ansama avek yon akolit, ebyen pandan mi siya vire won sou yon moto, nan komine Delma, la polis kanpe to sa, ebyen yo haritil paske yo komet infraksyon. Mbrel bo tout detay yo paske bagay yo an pil nan men. Koman nou ye, mwen souwete ke nou an form, mwen souwete ke nap kenbe. Tande non, gwo katouche ap tire nan komine taba, la polis ap fe faskari avek bandi goup individi armen konen ki deja akapare komine si la. Mwen che bagay la pat piti, Se pa de kout bal ki pa pete nan komini ta ba, gras avèk la polis ki ta pralrive pou teke kout bal avèk bandiyo ki arrive repouse bandiyo, men malgre sa fòm djou, ke responsab ambasad Ameriken yo te oblige ambap la pie yo. Rezon, paske pou jen bal sa yo tap frape, yo tepe se patayon atak sou ambasad la. Tade, bien sa mam di alawi, rezon, yo oblije pase l'od avek tout personel ki te andan, paske yande ou di mgen do twa, yo oblije fe yo evakye espas la, tout personel yo net, yo fe yo kite espas la jiska nouvel od, paske sityasyon an, nan komine taba ap degenere. Mwen che bagala pat piti ditou, men form zou men chers ami, mwen men msuit avek sa ki m apren, msuit avek ti kounisans ki m genyen, les Etats-Unis d'Amerik se sel peyi a traven mond lan, tout kote, alo nan tout peyi ke l gen an ambasad, ki do kli yon nan ti kone sans ke m genyen, m konen tout kote gen ambasad des Etats-Unis d'Amerik, toujou genyen des ajan, gen merwins, ki toujou ap kontrole edifis la, ki ap kontrole espas la. An tou ka, m bakon ki rezon, men kanmen, si gen merwins an dan ki pou kontrole espas, an ban se, personel yo ta se wese sou kont moun si la yo, men ambasade la oblije pre desisyon pou evakye tout personel yo andan. Bakal apat piti, men map di sa kler. Jounen jodi ya, sin ap ben pa gen kache lombrit. Li paret vi, avivwa e tout moun ne bakat makye lomko. Gen kek ten de bi map bousel, m'oblije la gel san filte. Jounen jodi ya, si gang yo, yo pren peyi ya konsa, wap da kwa avem les Etasini d'Amerik li pou boku. Es wopran, paske lorga don ti madam ki se madame la lim, li te bat bra vola kontantman, de feke te goun goup a mek te federe nan peri da iti. E jounen joun jw di yam pata kwe, anwen pou yo oblije ap evake tout personel kap travay nan ambasad des Etasini d'Amerik. E sou anwen, akos bandi achte an do akati e kote yo menm yo gen siye jyo wa la jan kontan. E nou rappele nou tou, misyonè Amerike vinila, bandi kidnapè yo, ou pa joun an yè, ki fèd bo kote les Etats-Unis d'Amerik, pou ta di, bon, set fwa si nou val trase yon egzamp, pat genyèl. E jisk aprezen, me chèr zami, gouvedman en plasa ap ton, yon mkap ap di, yon sekou, nanme les Etats-Unis d'Amerik. Men jisk aprezen, nou wè sejwè, ap jwè nou yon pren poutou la litou, yon fè ti jwèt avèk nou, e map dil, Lo ap bay, gom pren diable a manje, se tou normal. Yo kon, gom bay yo dzou, menen kou lev la lekol se youn, fel chita se di. Ou te dako, pou te gen goup arme ki tap federe nan pe ya, jounen jodi ya, si goup sa wakman do regleman, se tou normal. Mwen ap dil akle, pa panse goup ken lot nasyon vre non, ki kap ap edene rezout problem nan. Daye, problem ke peyi da iti ap fe fasa la, lese problem chagren a iti. Mwen anse skri atrave insekirite pou zam ki deja an sirkilasyon nan peyi da iti, it ap vreman impotant. Si ta genyen, an fos etranjer ki ta vini pou ta eden. Ba di vini mw okipe nan pou ta eden. Ve pren kontrol sitiyasyon. Bagala vreman komplike. Bagala vreman grabe che azami. Mdil sa deja. Ambasade la oblige evake. Tout personel yonet. Bon, kompon. Da repot, di de deja fe mwen pou an titan la. Bakon ki le apre louvou ankon. Me nou konen koman bagala e deja. E mdil, mwen msonje epok. Nde toujou kon ap fe zon ambasade la, pase nan komin ta ba arrive tout swason, ale yon pren tout, yon passe sou e klesin ou pre fleur yo, ou passe yon pren nan, nan zon sa pou ale bo ekon nasyonal de polis, akademi, sel sa kem remake. De pou fin ki te klesin ou pre ale, ou sel manjwen ou masin ki anpan, sou anpan di gen pan kaout ou menm vit li bagenye. Si m si m ba manti si son nisen patrol, si men m ba fèm defo, ou wè e ki posisyonè an bon piè bwa bo kote a kote kot an seman vek ambasade la ki gen kek polisye idmou la den. Eske polisye idmou sa yo, ka fè fas avèk an goup amè ki ta preparè yon atak, bon kompren sou e difisi la. Sa yon apoten wè. E jiska skou mou tem djou nan ekon nasyonal de polis, se la ou bral remake ditwa gen polisye. E polisye pa fe zon nan souvan, patroui polisye pa fe zon nan souvan. Zou bral, avek pande bagala degenere kon sa, ou kon noue gen kek patroui, kek kek polisye ari bon pi kop ki pa kek, Bor kanasyk. Eso mwen pren, an kontak kontroum yon konkepe, dwe yon barye ya, bakan ki esyap se kiz, eske se si, kanasyk ou bien se popilasyon kap pase nan zon nan. En tout ka, bagala vaman degenere, bagala vreman komplike, mwen men map din sa deja, jounen jodi ya, sa seri 20 meday la. Loro instance konsene, yon reprezentan les Etats-Unis d'Ameriki kanpek bat bravo la kontatman pou yon group gang ki forme, se jarret ou bay avèk chak group gang. Mwen se, eh, se jarret ou bay avèk se m kap ap di, mwen se jarret ou bay avèk se m kap ap di, Ou ankouraje chak jen de mouvez fwa pou yo fò mou goup ame konsa pou yo jen gwo zotou be kap bat bravo la kontatman pou yo. E joun e joudi an pa ka di nou bouke nou. E son mwen nou ba oblige ap ferme pot ap, ap evake personel nou. Se pou nou kampe paske moun sa ou nou te dakon nou te, nou te di. Gras avek federasyon gang gen mwen moun vie zak ki komet nan popilasyon an. Ebe joun e joudi ya la. <laughs> en tou ka, lot detay, lot informasyon me chèz ame fòm di nou. Nou konen te go inisiatif ki te pran, bo kote chak gen haisyen sitou nan wana ment, ki te chwazi femen fontye ya, an rezon de maltretans, konpren ya fe haisyen yo pase, lot bo zile ya. Men pa la suite, yo bat kakenbe, yo te vin oblige, relouvri tout pot fontye, pou yo kapap al achete kek kishoy, baske yo di, se de, baske haisyen, vle fè kompren, se de, de dominikèn ki yo viv, ki sak pase. Suite avèk reouvri barye sa a, genyen, minis, endistri akoumes nan peyi Saint-Domingue lan, ki se Victor Ito, me, me genye le bizono, li fon deklarasyon, li fe konen, e le fon ti afermen, li plis pa an fave peyi da iti. Otande, le fon ti afermen, li plis pa an fave peyi da iti, lesa fet genyen dejan nou ka gade si jè ya. Ant manje pou ete vivan ou bienvan. Ban moun reponsa am sot diya. Misè di ki lor ouè, e, Sa a prodwi, pa ekzamp, a yi se fèmè fonte ya, gen de jen ou kapap abode si jè sa, se swa ou gade ant manje pou ete vivan ou bien van. Li di mwen plis kwe la vi an premye, ki donk se yo ki plis touche. Sa se parol, minis endistri ak komes nan peyi Sèndoumenk. Bom, analize ti parol sa kel di ya. Le sa a prodwi, fwa al gade bagay la sou de angle. Youn pou n'gade manje pou ete vivan ou bien van. Se ta di, si fon ti a ferme, a y si an ap mori gran gou. E so kompren? A y di yo pa bjwen manje dominikyan yo pou yo achete, pou yo kapab manje. Se sa oui, ant manje, ant manje pou ete vivan ou bien van. Ki don problem, van nan pa an yen. Yo ka toujou debouchon de lot komes avèk on lot peyi kel konp. Men se manje pou ete vivan. Ki don haisyen sipoze manje, manje dominiken pou yo ka toujou ete viv. Men kozi awi, sa son decepsyon, sa son emilyasyon ki el ta sipoze ye. Men pari nou fey ronti se vi kolè, e man ti l bayi. E la <laughs> m da pren nou anwi. An se man to ki l bayi. Efektivman nou va produ an yon lakay nou, nou goun gouvedman. Mwen mwen te de, de goun minis e, e agrikil ti, bakoun ki sav, bakoun ki la jan vre, bakoun a ki, mwen mwen goun bayo le probiti entelektiyel, bakoun ti dek sa ou gen yon. Mwen mwen se otan nou men minis agrikil ti nan peyi da iti, mwen datman de pou ve ki sa, son la jan bral blan chik chita an kote papri glan, mwen bon, gen l'impresyon ki minis e, e, e agrikil ti a pa jan mal nan minister si la, e, bakoun ki bo minister sa ito non, on a informe mwen. Eson rembren, si se tou normal nou pa promote prodiksyon lokal. E malgre sa nou ta fe promosyon pou prodiksyon lokal, gade bien pou we. Bagay lokal yo ven pi che ke bagay internasyonal. Sa son problem ke liye tou. Abot bay, fon abot e bayou nan tout s'ensui. Bon, li pa le kozi a la, verity a li fe mal, men efektivman se kon sa ke liye vwi. An moun nou ka gen tout problem, mwen men konsa mi veritya depi mwen mwen mab bali malgre son boulet kano, malgre son humilyasyon, son decepsyon, nou oblige pren bal nou ou fon, paske se sa ke liye. Bon, lot detay, lot informasyon ki mab bal nou fom di nou, gen mouche e, e louber son de jame, eke eti yuri, nek sa ki te tout non se pesta sou epok jovenel mou yiz, le tap frape jovenel bien di, apri sa, le te vin oblige konverti, e sou repren te kon informasyon tap kouy sou misye, pou ta fe kwe ke la polis harite l. Men efektivman, n gen informasyon, oui, la polis harite l, men koz la m boko gen el ojist. E so m pren, se la di m bak avin vou e moute, men la polis harite misye, gen bwik ap koui pou ta fe kwe ke misye, e ite sou an moto, anseman vek an fo polisye, ou bien moto wak kita gen fo plak. E so m pren, se yon nan de bagay sa yo, ki la ko jounen jodi ya, misye de e ba ou. Yo pren misye nan komine delma, la polis harite misye. Ni te akompany avèk an moun ki te sou an moto, se so a se yon fò polisye ki te akompany el ou bien moto a te gon fò plak. Se yon nan debagay sa yo ki ke yo kembe kom infraksyon ki yo repoche Moucher Louberson bejame. Se sa e map gade dosiya, map suivi de pre, debi gen evolisyon map pote el pou nou aske nou konetinek an chou la vwa informasyon an. Debi gen detay, debi gen informasyon, il fò ki nou menm nou pataje el ansama avèk. Ou vle mbo an vizibilite. Fè promosyon konsè nan an bisnis, an proje, kel konkou genyen, pa ezite ek mkouni an pou yon flegè de mounen. Jam dou la, ma bolov la, e ou mèm ou pa fouti pa satisfè, kontinye abonè avèk platfòm lè. Monsye si, ou bien se te, responsab USGPN, Unite Sécurité Palais National. Pati kwa zepiti E ben, ekote Msyo rele Dimitri E gar Sa fe lon ton Patan de pale de msyo Se syo ke l kapten Dem la Msyo son jen gason Msyo son jen timon Timon aye Se tibe jen ke marteli pre Le vin la gel Nan polis la Et puis il est à l'île. Il dit, il fait ça. Monsieur est en Équateur. préformation, une performance, il s'est Monsieur, il un mon, Rour, monsieur a un paquet de couloirs, des choses, des Il a dit, il a une habitude, une pratique. Fonctionner fonctionnait avec lui. Dimitri Errore, monsieur, c'était un super-chef. Et j'ai l'impression... Si monsieur était mon prêt bon, en l'ordre dans mon monde, c'était peut-être Michel Matéli. Et c'est ça qui fait, souvent dis ça, les gens qui disent, es... oh, pas de vœu président, moi-même, les gens ça, oh, t'es assassiné caractère président, etc. Nous disons ça, nous voulons un grand monde. Mais la réalité, ce n'est pas ça lié. C'est parce que moi-même, comme citoyen, si avisé. visé. Suivant informasyon ke mte toujou genan menm, mte rande mwen kont ke jovdel mwish mwiti tre malantoure. Tre malantoure. Mde wonek ki fon komante, bon fos ki diyo, wap oh, pa, pa, pale son konen, eske bag den li bag an sistem sekurite tout la, eske li vi nan moun. <laughs> mwen rinoui. Men mwen mwen woy a yisi, yo kont tout detay, yo fonan tout bagay. Yo spécialiste, yo expert dans tout domaine. Comme si, vous ne pouvez Aristide président, de président dans le salvet, vous ne pas dire que vous avez un sécurité. il <laughs> va pas fait trop confiance, papa. Vous pas pouvez président président pour qu'il y ait des gens qui n'ont pas de sur Ça n'a pas existé. Ça n'a pas existé. Vous un système qui est établi, mais vous des agents rapprochés que l'autorité a gagné. Se entouraj de ou bya li menm ki identifiye ou. Se kler. Fak ni batay sou sa. E ben, Dimitri Ra ou monsye son jen gason, ki te kapap trez util la republik. Me malourezman e yo konfon de vites ak presibitasyon. Aske se ti jen jan yo ye, yo nan polis la, yo rive jen grou pos de responsabilite, yo gen la ajan nan men yo, yo abou le koyo, yo komprende, a bien pase, gaspye la ajan, yo a bien menen, yo pa reflechi ak demen. E menm si yo ta lage, menm si yo ta libere Dimitri Ivar, ou avili ou lednet ak fami ou ak ou menm kom jen gazan. E la difisil, kom se menm ekip lan, si paren, kom paren li menm li gen ti ba, e pal kap choufi, an ba, an ba, de li. Dok si paren toujou la kom otoriti, sa ka rive sou liberi, ou ka toujou fe pati di ekip li, mwen, la difisil pou rotounen ou men nan peyi sa. Tre difisil. Paske lor ki te neg utilize ou, wap peyi li frey. Ta di le nou nou pos de re, msonje koman humiliye, humiliye, msonje de moun nan baye koman, e, poti ou, poti ou, msonje peti, peti ki sa sa. Ote ote di mwen tak ma rekomplo pou e, tou e pou baye jovenel kou di ta. Msonje koman, msye humiliye, e msonje de moun kite lout bo a. E koman met sa rele ? E mi liye moun yo. M sonje bay sa. Kompran? Paske ko ou te panse kon son tou pwisan tou ou gonde, ou tap toujou opi la. E men rezultaj ou di ya. Donk, imajna ap gade ya se Dimitri yo, a ba vre? Sa se le, misye, te responsabu ya GPN. Ou e la, misye, ba gade ti gason clean clean and fresh. Clean and fresh, pas un problème. Ivikel d'abresil, merci à vous. Eh bien, écoutez, petit bois, merci. Eh. Et moi, je même, mon ça, yo yo, là, avem. Eh, avem, et il aura fait mission, avem. Vous comprenez petit bois. Ouais, bah, sa. A, monsieur, umilié, on ne songe pas à ça. Comment Monsieur Humilié en juge, il juge à la Cour de cassation, mais d'abresil, Dimitri ton au gondé Tout-Puissant. Alors, ce que l'on ne pas, réservé pour lui. Ça, c'est Dimitri qui a regardé. Avant. Quand y a regardé, on l'a dit Dimitri. Que nous sommes, nous disons, monsieur, tu es qui elle est en prison. Comme un monsieur, tu es très déplorable. Ouais monsieur, on est là, qui est bien normal. ouais bah, là, monsieur, on est qui vient sexy. Monsieur vit sexy, et moi, monsieur, j'ai couleur tout. Pè m gade mè misu yè. Yeah. Misu te nan kabinet de instruksyon. Gen yon plizye moun kou pral gade nou misu imaj sa. Gade imaj la. Bon m wè si m tan pose li. Rapidman. Ok. Voilà. Mè Dimitri re ak ap desen la. Sa se Dimitri. Wè. Well, mè kounye gade valè cheve te nan tet misu. Mè kounye lè. Mè kounye a prizonye li. Pagè te wè fè cheve chak jou. Ou kompren, sa se Dimitri Rok ap desen la, ki te yer nan kabinet destruksyon. Ok, donk se misye, yo eskote la, ki prale kodju. La wey ouais misye, wala, yo okay kebe misye nan de do, e misye ki prale nan karijuj lan. Le yo fin tade misye, e apre sa misye prale soti, yo prale retone at misye kote lteye avan. Wey ouais misye la, li menote de bra devan, Tu as Masline en vie etc. Et puis M. Ponge, M. Vin sexy. Sous pas de col, M. Avant à la Cornell. Monsieur que ligue famille cap gardime là, ligue anti seul qui artiste qui compte chanter, etc. Qu'il là. Ok. Ok. Toi, toi, le même c'est jean la Civil. civile. Ces gens la guerre civile qui était coordinateur parle national, sécurité parle national. je croyez, Monsieur? Les monsieur là, tout qu'il là. Donc ça, ils sont équipe. Kite ka pa butil pe ya menan, tanta gro la jan, fek yo di a yo ap humiliye nan nivou sa. E neg, e kivoye yo al fes sa, peutet yo implike ya, li menm la bou e kobli, li pou kube yo. E se si, ou, mgal montrou an bagay ki pase la, nan menm video sa mgal montrou an bagay. C'est-à-dire, je montre là, Dimitri, là, ça c'est la guerre civile qui a rentré là, parce qu'hier, il y a eu une confrontation, il y a, a eu un cabinet d'instruction. Écoutez, le juge l'attendait, seulement le juge, tout le bureau, il bah. m'a dit « Monsieur, il a il de retourné dans la machine, là me noter deux bras devant, etc. Monsieur, vous bah, bah. papa pas là. Monsieur, vous même pas dans la prison. quelqu'un n'êtes pas là, vous pas un problème. Je vous montre bagarre qui est passé là. Il est là, il a déplacé. Suivez sur écran là. Alors là, c'est avocat qui vient de défendre monsieur, c'est un cabinet, mais George Lié, etc. Ok. Je vais montrer l'autre bagaille, qui pral passe sous même image ça là. M'a qui se youtube avec Facebook, pour montrer le... garde boue, ok, voilà. Qui est-ce qui pral sorti là? Je prends le quitter l'image de l'éboukawel bien. Qui est ce qui va sorti sortir là? T'as qu'on président? Bel costume. Ou pourquoi ça me fait ça? C'est surtout pour les policiers qui ont fait des job sale pour vagabond dans le pays. Ya. Est-ce que nous recommandons Dimitri Rara menoté Jean Laguerre-Civil menoté. Et qui est-ce qui a sorti la Belle costume, belle cravate, belle souliers, bien clairé comme il y a les yeux. Quand on président de la République, qui a son ces liens-là Léon Charles. Parce que hier, c'était confrontation. Pendant où Dimitri Rara menoté Jean Laguerre-Civil menoté. Et puis, qui est-ce qui a sorti là Quand président.

M'aspine manifestan pou vagabon pou n'fe mal an dene plezi. Suive le rougar. On... Mm. Mm. Kon... Monsye ki la son solda nan gang ti la pli. Sa se so konen se si, ti la pli, zo yot komandan ba. Monsye son solda ti la pli ki la. Qui sont ouais qui sont monsieur là Et je me suis quest qui est-ce qui dit ça Guerbi Frère, que ne vous assassiner. Je me pour me retourner sur l'histoire, monsieur, Comment nous faire pour assassiner monsieur Et policier Bateau, c'est une des qui planifient même pour monsieur de mourir. Via pour Boucanet. policier Fritz Gérald innocent et vous planifié pour assassiner monsieur parce que le pas de vle parce que après batou fin tombé, tomber et vous t'évolez installer un chef gang monsieur t'a dit non gabi t'a dit n'est qui vient installer gang dans la na des salines en train de 32 ma fusillée ma fusillé mon qui vient installer la et monsieur les la pensée la qui t'a passé monsieur pas de comprendre il a mangé monsieur je te dit que moi même pour ça, moi, je suis uniforme. Ça, je ne peux le zoom. Plusieurs fois, je présenté ici uniforme. La police qui n'en en base gang yo. Et regardez, monsieur Bouin. Imaginez que. Ke...

Jusqu'à présent, on ne peut pas faire ça. L'un des trucs qui se font pour un bagaille, c'est si on voulez remettre, remet la police parle pour les Parce qu'il des machines, la police n'en a Il y a des machines qui agissent au normalement. Il y a plusieurs blendés qui n'en ont Imaginez qu'on prend un conduit de machine. Et pour machine, machines, la police campe. Et pour son inspecteur divisionnaire qui a vint Et puis, qui est-ce lié Son bandit. Je me dis, non, monsieur, son petit soldat qui est très connus. Je me dis, non, non, monsieur, tout détail isolé. Je contre, peux pas comme si, dans qui ça a été trouvé là, non Imaginez que vous dans la rue et vous êtes un policier tout. Ebi, an plus, ou eson inspektor divizyoner. Ou e nan bas ti la pli liye? Ou e sa m di la? Oui? Soldat ti la pli, oui? Soldat, oui, ti e e la pli. Ebi, lopan ret ou kampou menm, ebi nan glas nou. Bom pè mi ou, bom lisans ou masyurans ou. A, ah, ap fè la nan ah, la, yoway. Ebi, ou di ou chef la komandant, men li, oui? Ebi, sil vle l rentre nan bas avou. Est-ce que son vrai policier Non. Un bandit. Mais qui gagne uniforme la police. Comme si... n'a vive pas toujours dans la vie. a pas de vie Il y a de pensée à vivre là, oui, dans moment ça oui. Ou bien, au moins, me a senti comme si il était froid. Il n'y a garder. Bon, oui, je n'ai pas de vie là, mais quand même, quand plaisir. Il belle a gol, belle bel dribble, tu vois, il un petit relax. Même si gagne a stress tout là-dedans, le E hey, si a jantin de pe di la, la gampil strejou di ya. Yo goprej. Me, gwa mdou, esat faktualman msotis tout goup, tout fwa wap moun mette msotis ou yo. Paske m pa, m pa ka kom si digere, gardon seri de detay. Yeswa m pa do mi tam ap gade diska pase dans sou smat la. Glop reske pompe nan zyem. Paske m se moun avantou. M se moun. M se moun. Comme si pour gardé un pays qui a fini comme ça dans nous. Et qu'on y a malgré tout effort vous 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 à faire, ou pourquoi on qui côté, par qui est-ce, solution pour aller sortir pour nous, au moins respirer l'autre dans le pays. Ah. C'est grave. Hein? Alors oui, monsieur parle, monsieur parle de Tima Sensei. Et dans, bah, m'a chercher plus de détails sur ça. Ok? Alors, je ne juste, et pas ça, tes sujets principalement, m'a chercher plus de détails. Maintenant, on a vidéo monsieur Ali, parler de Tima Sanset, puis il salue Caporal l'appeler. Pendant ba, la pitié. C'est-à-dire, là, on a une situation comme ça, et pour y un paquet de jeunes qui pas comprennent, qui pensent qu'ils même a bien mené, il a bien vivre. Ça veut dire que. Gon realite pou nou komprenn jodi a la sosyete. Si Haitien pa fon jan, jan bilolo Kongo remen dil. Si Haitien pa met ansam pou pran destin yo anmen. Vre Haitien pou chanj Haiti. Nan fe 25 ap pale, menm pa ol yo. Rien yen va changer. Et c'est ça fait que, pendant dernier temps, ça émission mieux plus aller son base de conscience si citoyenne. Parce que mon moins compte haïtien ou pas conscient de l'État. Mais si pas conscient, comment fait changer l'État? C'est comme si vous tombez prier, bon Dieu, chaque jour. Et vous condition si, situation par pas, changer. me mais non, alors ou prier pour un bagaille et vous retournez même bagay même bagaille, on dit bon Dieu, vous pardon, parce que vous retournez de même même bagaille, vous avez pral la pral pour le gérer, pas pour le Pas C'est-à-dire, si je dis à la haïtienne, vrai haïtien conséquent, authentique, pas font un saut pour changer bagay yo, n'a pas passé 25 ans par les mêmes causes, n'a a bien plus de criminalité dans le pays. Yon, a bien plus kidnapping a bien plus chômage a bien plus fatra dans la rue et puis nèg continue à passer dans bêtises bêtise. n'a a continue à accuser l'autre pays qui au même dans pays paillou a fait pays Ils son bas de non sens pays mon pas pays non si Gomba ba qui levé, les états unis canada allemand bon tout monde entre la caillou la ca va ça veut dire que Kounia l'nap il dit non, n'a plein de bien sûr, qualité traitement y'a ba pas bon. Mais la canne ou pas bien traité ne pas ça, non. On a entendu les demoiselles hier. Et donc malgré Dominique qui a humilié elle, mais Timonique quand même qu'à l'école. Les peuples prend la rue. Mais Timonique à l'école, il une garantie. Timon n'a qu'à l'école. Mais elles pas une garantie ça en Haïti. Qui s'en so dit t'a tout? Ki so dit et ou? Pwede ap kraze ka e male re male rez nan bouka chika. Chika e tol wap gade yo wi, sa pa empeshe ke gen dlo ki vive nan zon nan. Sa pa empeshe ou gen kouren preske 24 sou 24. Ki so dit et ou men? Ou e pe. Kontinue vo.